12 janvye 2010, Ayiti pa gen dwa bliye. Anviwon 300 000 moun pèdi lavi yo, plizyè santèn milye lòt blese, san konte 1,5 milyon lèzòt ki blije al viv anba tant. 5 lane apre, kisa ki fèt pou remet peyi a kanpe? Èske Ayiti pare jodi a pou anpeche pitit li mouri si yon lòt katastwòf menm jan an ta rive? Sal Nouvèl Tele Sinyal la ap ede w reponn kesyon sa yo ak lòt ankò nan yon seri emisyon ak repòtaj espesyal k ap pase sou chèn 56 lan lendi 12 janvye 2015. 12 janvye 2010, pèsonn pa gen dwa bliye. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan seri emisyon espesyal sa ke Tele Sinyal ap pwopoze w nan kad 5 an seyism 12 janvye 2010 lan. Kounye la, nou pral pale nan nimewo sa de rekonstriksyon batiman piblik yo, de relojman tou, epi de lojman nòmalman. Men pou nou fè sa, nou gen avèk nou yon envite ki se Ary Adam. Li se direktè egzekitif Unité de construction de logement et de bâtiments publics, yon antite Leta ki anba lobedyans Primati. Bonjou, bonswa, mesye Ary Adam, kouman ou ye? Bonswa, Michela, m trè byen, mèsi. Se avèk plezi ke m avè w jodi a e avèk oditè Sinyal, Tele Sinyal, pou nou pataje enfòmasyon ke nou panse nou dwe bay popilasyon an si n ap viv nan yon peyi kote gen redisyon de kont nòmalman. Ok, donk, anvan nou kòmanse pou n al pi lwen, pou n pale de chif, an nou ale sou kisa UCLBP an ye e kisa ki misyon li isit. Bon, UCLBP se yon inite ke gouvènman an met an plas apre ke li rive o pouvwa e ke li bay 3 misyon byen espesifik. Relojman e relokalizasyon moun k ap viv anba tant yo. Tout moun te konnen gwo pwojè 16 6, enben, se yon pwojè ki antre anndan youn nan direksyon nan UCLBP. Nou gen yon lòt direksyon ki se direksyon lojman. Kesyon lojman an parèt avèk 1 500 000 moun ki t ap viv nan lari. E donk, li te klè ke te gen yon pwoblèm lojman ki te poze. E gouvènman an te mande inite a pou l te fè yon refleksyon sou kesyon lojman an e an menm tan pou n asire yon kowòdinasyon de tout entèvansyon moun, enstitisyon, òganizasyon ki t ap travay nan sosyete a pou asiste popilasyon aprè 12 janvye. Epi anfen, nou gen yon dènye aks ki se direksyon batiman piblik la, kote aprè seyis la nou konstate ke nou te gen yon karantèn de batiman piblik ki tonbe, e donk gouvènman an mande nou pou n antreprann yon pwogram kote n ap rekonstwi batiman piblik yo. An nou fè yon ti rete sou aks rekonstriksyon batiman piblik yo, ou sot bay chif la se yon karantèn, men an tèm de chif, kisa sa reprezante pou trezò piblik la? Bon, an tèm de chif, kisa sa reprezante pou trezò piblik la? Si eksperyans montre nou, pa egzanp la, ke batiman, anfen, ke n ap konstwi yo, koute anviwon 15 milyon dola. Donk, il faudrait compter apeprè 40 fwa 15 milyon dola si pou n ta reprann batiman, tout batiman piblik nou yo ansanm yon grenn kou. Bon, il est vrai ke etid yo, ou ka konprann, suivan nati sòl la, suivan difikilte teknik ke n kapab rankontre pou n enplante batiman yo, kapab varye. N ap pran yon pwojè kankou pwojè konstriksyon ministè ekonomi finans, sou kote Palè Nasyonal, sou kote Palè Nasyonal, ke nou lanse yon apèl dòf, ke se yon firm ki chinwaz ki genyen li, y ap mobilize kounye la. N ap fè l an menm tan avèk dwàn e DGI, se yon pwojè ki p ap depase 70 milyon dola, tu vois, men sa varye. Donk se un peu ça, ce que ça va nous coûter. Sa varye pa rapò a anplè pwojè an, dimansyon ke nou vle bay batiman sa yo kounye an pou le futur? Absoliman. E chak pwojè yo, nou te oblije pran tan nou pou nou fè sa nou rele yon plan pwogram. E donk nou oblije mande minis yo avèk tout ekip yo pou yo travay sou sitiyasyon aktyèl ministè a an tèm dòganizasyon, lè fini pou yo pwojte l dan lavni tou, de manyè aske nou asire n ke batiman ke n ap fè a non sèlman kapab satisfè a bezwen ministè a jodi a, men l kapab satisfè a bezwen ministè a tèl ke ministè a wè l dan lavni an. Gon lòt aspè tou, se ke anpil ministè gen de direksyon ki te yon ti jan epapiye, ki t ap flannen. Donk yo oblije chwazi pami direksyon sa yo, e m ap ba w yon egzanp trè enteresan la, ou wè CFI, ki se Sant de Facilitation des Investissements, ki vin youn nan aks enpòtan ministè du Commerce et de l'Industrie, dans la mesure où politik aktyèl la, se Haiti is open for business. E donk, anndan batiman ke n ap fè aktyèlman pou ministè komès avèk endistri, nou genyen yon plas ke nou prevwa pou CFI. Ki pa oblije jis byen lwen. Vwala, ki pa oblije jis byen lwen, vwala, vwala. Donk, tout sa, sa se nan kad sa nou genyen pou nou fè. Men, nan sa nou koumanse fè, Èske nou te bay tèt nou yon objektif, yon dire, yon delè pou nou kòmanse mete men? Kisa k rive fèt 5 an apre? Vwala, e premye sa nou fè avan menm ke nou kòmanse konstwi batiman yo, se gen yon plan, gen yon refleksyon ki fèt. Kòman n ap konstwi batiman piblik yo? Èske n ap epapiye yo lan vil la, jan yo te ye avan? E èske n ap regwoupe yo? E m pa konn si w sonje, toutswit apre tranblemanntè a, sosyete sivil avèk kèlke enstitisyon Leta, Ministè Planifikasyon an, antwot, te fè yon refleksyon avèk èd de òganizasyon entènasyonal, de inivèsite, e Fondasyon Prens Charles, e yo te abouti a plizyè pwopozisyon, men nou jwenn nan tout pwopozisyon yo yon entèseksyon, an tèm matematik, si m kapab di, ki se yon enterè ki ta gen aske nou regwoupe e ke ta gen yon site administrativ. Deja, an tèm doperasyonalite, li ta pi enteresan. Ou imajine w, gwo kamyon k ap flannen nan tout vil la pou konstwi yon batiman chak yon kote, regwoupe yo tout lan menm zòn te parèt pi enteresan. E donk, nou te pran opsyon site administrativ la. Nou fè yon plan mas pou site administrativ la. Si w al sou sit UCLBP, w ap wè ke nou gen yon plan mas avèk yon videyo ki montre kisa nou gen kòm vizyon. Nou eseye met yon bidjè ladan li, e nou rive yon kote, kote nou menm kanpe sou bidjè a, paske Leta kòmanse kouri dèyè nou, pa gen resous sa yo disponib, pa kesyon. E donk, se yon arbitraj ke Leta ap fè e o pli wo nivo, e gouvènman sa a te chwazi pou l kòmanse pa de gouvènman, de batiman ki te parèt li senbolikman enpòtan. Ministè Enteryè, Leta bezwen yon Leta fò, k ap kontwole, sirte. Ministè Komès e Endistri, paske nou ouvri pou biznis. E Palè de la Cour de Cassation, paske il s'agissait de montrer que le symbole de la justice. E Parleman an anba a, ki se le pouvoir législatif. Li te enpòtan pou Leta pou ke nou te atake tout batiman sa yo, pou nou byen montre a kominote entènasyonal la e kominote nasyonal la ke gouvènman akòde yon enpòtans a 3 pouvwa sa yo. N ap asosye a sa ministè afè etranjè, toujou lan menm vèn Haiti is open for business, e ou sonje politik ki genyen, e m sipoze ki pral swiv, ke nou gen yon espès de diplomasi pa reprezantativ, men agresiv, dan le sans ou se li ki pral chèche zafè pou peyi a, chèche lajan, chèche devlope de patenarya, e donk nou kòmanse avèk ministè afè etranjè tou. Gen de lòt batiman ki vin vini paske senbolikman yo te gen de valè. N ap pran Villa d'accueil, Villa d'accueil ki te yon senbòl, se la dabò primati a te ye. Se yon batiman yon valè achitektiral ekstrèmman enpòtan, se te yon jwayo, e donk nou deside ke n ap refè li, pa pou abrite primati a, men pou l rete yon villa d'accueil kote nou kapab dispoze de yon batiman pou resevwa e diyitè ki ta vle vizite nou. Nou gen batiman CIMO. M pa konn si w konprann sa sa vle di an tèm de sekirite, mentyen de lòd. E donk n atake CIMO a tou, an Dèlma 2. M pa konn, li fini konplètman, pare pou inogirasyon. E pi, e natirèlman, aspè kiltirèl la ki ekstrèmman enpòtan tou. E nou gen yon prezidan ki dan le pase te yon atis, jiska prezan se yon atis. E donk, misye te panse ke li te ekstrèmman enpòtan ke li te bay yon siyal trè fò. E gen de senbòl nan sans sa a. N ap pale de Ciné Triomphe, ke n atake, ki fini aktyèlman, nou nan finisyon, paske gen yon ekip ki. Inogirasyon l te prevwa an out dènye. Non, li te prevwa pou desanm, paske te gen de ti detay ki pou te fèt. E pi bon, prezidan vin gen yon lide ke si n ap fè yon bèl inogirasyon pou Triomphe lan, fò n ta fè l an menm tan ke n ap fè kyòs Oksijanti, ki li menm anfas Triomphe, de manyè aske popilasyon an kapab patisipe nan inogirasyon sa a. E donk, n ap tann yon ti reta an atandan ke kyòs la li menm fini vè fevriye, mas, pou ke n kapab lanse inogirasyon an. Gen tan dotr de chantye. Men, se, nou pa gen kòb. Men nou eseye, jan w sot ban mwen la, nou manyen anpil chantye an menm tan. Wi, absoliman. Èske n ap rive nan bout nou? Paske gouvèneman, manda prezidan Martelly, m konnen ke Leta gen kontinwite, ta sipoze gen kontinwite, men prezidan Martelly pa ta sipoze rete, pa rete anpil tan. Donk, èske nou panse ke nan delè ke nou rete an, avèk mwayen ke nou genyen la, nou kapab ale trè lwen nan sa nou gentan mete men ladan yo? Mwen genyen 2 enkyetid. Mwen gen yon enkyetid pa rapò a ministè afè etranjè a e mwen gen yon enkyetid pa rapò a palman an. Poukisa? Paske nou rankontre de difikilte teknik ke nou pa t prevwa. E nou te pran opsyon fè kenbe palman an kote l ye a. Se te yon chwa l te ye. Bò lanmè a. Bò lanmè a. e remennen l palman an kote l te ye a, rebay vi a pati lanmè sa a. Dotan pli ke meri a t ap kenbe pozisyon kote l ye a. Plas dè Nasyon Zini pa lwen li. Antwot, etid meri a pratikman acheve tou li menm, e donk nou pral pare pou nou lanse apèl dòf sa a. E nou retwouve n avèk yon fondasyon, fwa sa a, kote nou blije pran plis sekirite. Anba batiman paleman an, nou gen 400 pye ke nou fore, se de pye ki gen yon ventèn de mèt de lon, an beton, ki nan yon vaz pratikman nan lanmè a menm. E rezilta ke nou jwenn yo pa satisfezan, de menm ke pou ministè afè etranjè, ki fè nou oblije ap revize kalkil, revize fondasyon yo. Sa, de tout lè fason, nou klè ke nou p ap gen tan fini yo pandan manda prezidan Martelly a. Pa kont, n ap mete le pakè pou ke nou tèmine avèk ministè du commerce et de l'industrie, ministè de l'intérieur, pou lèkèl gwo zèv la pratikman acheve. Il s'agit maintenant de pousser pou nou fè finisyon e ou wè jan de lòt batiman ale trè rapidman, si nou vle, n ap prale. Nou pa gen ankenn enkyetid pou minis, pou kou de kasasyon. Ou wè li, se yon pwojè k ale ekstrèmman rapid. E Tayiwanè yo ba nou vreman yon demonstrasyon. E se vreman yon bòn demonstrasyon de kisa yon antreprenè kapab fè lè l byen planifye. E o pwen de vi de la kalite, o pwen de vi de volim, tout è respekte, sa avans trè byen. On devra tèmine o mwa de jen. Se klè ke n ap fini. E pi lòt pwojè yo pratikman acheve. Nou sot pale de Triyonf ki acheve, nou sot pale de Simo ki pratikman fèmen, se mèb nou kòmande, n ap tann pou met mèb ladan l pou yo kapab inogire li. Donk 5 an apre, nou gen Triyonf ki fini. Nou genyen, n ap gen Curso Pugenti ki fini. N ap genyen 2 ministè yo k ap fini. Nou gen Villa d'accueil ki fini. E n ap genyen batiman Simo a ki fini. E tou sa, se an tèm de batiman. Hein? E la, n ap pale la, nan Pòtoprens lan, n ap gade administrasyon an li menm. Men, paralèl. Paske ou te pale de yon karantèn lè nou kòmanse a. Ah non, se yon karantèn de batiman ki tonbe. Sa vle di, lè nou gade ki sa, ki kantite ladan yo ki gentan pare. Ah non, men il n'a jamais été question ke nou te fini tou le 40. Non. E jiska prezan, pa gen ankenn kote n ap kapab fini yon karantèn de batiman. Pou mwen, se yon pwojè rekonstriksyon peyi a, se yon pwojè a lon tèm, n ap gade 15 an. 12 janvye 2010, pèsonn pa gen dwa bliye. Rien qu'en 35 secondes, de nombreuses infrastructures de la capitale et de villes des provinces ont disparu. Le palais présidentiel, le parlement, le palais de justice, la majorité des bâtiments des ministères et d'autres institutions de l'administration publique se sont effondrés. Les structures qui n'ont pas été détruites ont été gravement endommagées. C'est le cas du port et de l'aéroport de Port-au-Prince. Le cataclysme a également détruit environ 70 kilomètres de routes et généré près de 20 millions de mètres cubes de débris. L'administration d'alors, dépassée par l'ampleur des dégâts occasionnés par le séisme, a évalué les pertes à hauteur de 7,8 milliards de dollars américains. Pour faire face à la situation, le gouvernement a fait appel à la communauté internationale qui s'est mobilisée pour venir en aide à Haïti. Ainsi, en mars 2010, lors de la conférence des donateurs pour Haïti à New York, le pays reçoit environ 10 milliards de dollars de promesses de dons pour sa reconstruction. Une commission intérimaire pour la reconstruction d'Haïti, CIRH, voit ainsi le jour. Elle recueille les fonds promis au pays, encore sous perfusion humanitaire. Ce n'est que 2 ans plus tard que la reconstruction de certains édifices publics démarre. Au programme, une trentaine de bâtiments à remettre sur pied sur une période de 15 ans, à raison de 15 à 17 millions de dollars chacun. 5 ans plus tard, sept chantiers sont en cours, mais connaissent des retards considérables. Quelque 75% des 20 millions de mètres cubes de débris causés par le séisme ont été retirés des rues. Des milliers de logements ont également été construits ou réparés. Pourtant, beaucoup reste encore à faire. La plupart des grands édifices de la capitale, y compris la cathédrale, n'ont pas encore été reconstruits. Notons que 7,6 milliards de dollars ont été versés dans le cadre de la reconstruction d'Haïti. 12 janvye 2010, pèsonn pa gen dwa bliye. Lide a, se te ke nou rekòmanse sitou avèk batiman piblik yo pou nou remete administrasyon piblik la an fonksyònman. Men lide a tou, se ke sektè prive a akonpaye sektè piblik la pandan ke sektè piblik la ap rekonstwi anba lavil la. Se yon siyal e yon ankourajman ke nou bay sektè piblik la. Donk nou prale nan, èske sa ap mennen nou dirèkteman nan pwojè ki pa egzanp, gen yon pwosesis d'ekspwopriyasyon ladan li? Non, sa se pwosesis d'ekspwopriyasyon, se pou site administrativ la. Se site administrativ la k ap fèt le long de la rue du Champ de Mars et de la rue Monseigneur Guilloux. Donk nou deklare zòn sa d'utilité publique e se la ke yo fè pwosesis d'ekspwopriyasyon an. Donk ann eseye delimite l. Pou moun ki konn anba lavil la, n ap eseye delimite l. Nou soti nan palè a. Nou soti nan palè a. Nan rue du Champ de Mars, kote yo vann anpil matla, li pase devan prizon, li pase l desann kote ke ki gen anpil magazen pyès machin. Li travèse, li desann, li rive jis lan lanmè a. Boulevard Harry Truman. Epi li monte al pran. Si nou desann rue Champ de Mars, sou men dwat nou, nou travè, nou vire, pou n ale pran palè. Pa gen vire ladan l. Palè lejislatif la. Non, tann yon ti moman. Kite nou fini la. N ap pran, li gen 2 aks pou w ka konprann. Se yon T. Yon T ki sòti nan palè a, ki desann dwat, k al bò lanmè, epi yon lòt branch T a ki sòti bò kot Faculté des Sciences, donk bò kot lopital jeneral, ki travèse rue Monseigneur Guilloux, k ale nèt, k al fini dèyè do ministè de l'Intérieur. Donk ki pase bò kot ansyen kafeterya, ki kote ap fè ministè de l'Intérieur e Cour de cassation, epi k al fini nan zòn sa a. Donk se T sa a. Men lè site sa a fini, site administrative de Port-au-Prince la, kouman l ap ye? Aksè, libre aksè a tout moun oubyen kouman l ap ye? Absoliman. Non, li entegre anndan vil la. E nou prevwa batiman administratif. Batiman administratif sa yo, nan tout rez-de-chaussée yo, n ap pral kite espas de manière à ce que nou kapab genyen de lòt komès ki vin grefe ladan yo, pou ke se pa yon site mort. E aprè 4 è, ki vid, ki pa gen ankenn anyen. Il est clair que sur le plan de la sécurité, se yon kote ki pral gen yon sekirite patikilyè, puiske se la, kankou nan tout peyi, e kote yo regwoupe batiman piblik yo, e genyen tout, si w vle, administrasyon peyi a. Men an menm tan, l ap fasilite pou bay sekirite tou. Paske lè sekirite a te eklate atravè Pòtoprens, li te yon ti jan pi difisil pou bay. Ap genyen batiman ki rezève à la Direction Générale de la Police, au ministère des Travaux Publics, malgre le fait que l ap konstwi, men nou panse ke minis la li menm ka vle gon biwo anndan site administrativ la, e vwala. Ensi ke ministè sosyo yo, n ap pale ministè edikasyon nasyonal, ministè dè zafè sosyal, eksetera. E donk, ou wè se yon pwojè de tay, se pa yon pwojè demen maten. Wi, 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 grande ampleur, e m imajine ke pou, ki, an tèm de kou. Absoliman, an tèm de kou, li reprezante yon de gwo bagay. Men, ban m ba w la, ou sot site ke nou genyen kanmenm batiman ke w site la yo, men sa pou w met lan tèt ou, se ke nou pral kòmanse la a avèk ministè finans, dwàn e DGI. Nou pral kòmanse avèk yo. Y ap pran 24 mwa. Donk, y ap a 50 ou 60 pousan a la fen ane sa a. N ap pral lanse apèl dòf e ou konnen tan ke sa pran pou lanse yon apèl dòf e pou ministè planifikasyon ki fini avèk IHSI ki fini. An menm tan, nou genyen meri a ki fini. Donk, fò w byen konprann ke fè yon pwojè konsa mande fò w fè de etid. E se sa k fè li te enpòtan ke nou te kòmanse avèk batiman pou lèkèl nou te deja gen de etid prepare e nou te deja gen de kontra k siyen tou. Paske si n t al kòmanse pwosesis dapèl dòf la avèk arive o pouvwa prezidan Martelly e o debi di pouvwa sa, nou t ap fè omwen dezan san ke n pa fè ankenn batiman. Dans la mise en place. Sa vle di kwa? Nou t ap pase dezan nan mise en place. Ah wi, nou t ap pase dezan nan mise en place. M ap gade kounye an, m gen 2 mwa depi mwen nan va et vient, men ki nòmal avèk Komisyon Nasyonal Pasasyon Mache Piblik ki trè pointilleux e ki ap mande pou nou respekte de twa bagay sou yon dosye de lancement d'appel d'offres. Eh wi, paske aprè vou, ap gen de lòt responsab. Absoliman, il faut ke bagay yo fèt. Nou pa gen okenn enterè pou nou rekòmanse. Absoliman, absoliman. Donk, an nou pale kounye an sou fon yo, fon ki disponib yo. M gade sou sit nou an, mwen wè gen de bayè kankou Lajan ke n ap itilize yo soti pa egzanp de Fon Petwo Karibe, FRH, Fon pou Rekonstriksyon an, Bank Mondyal, PNUD, Inyon Ewopeyèn, Ajans Fransèz de Devlopman, USAID ak ACDI. Lajan sa a se pou fè UCLBP fonksyone oubyen se pou kontribye nan pwojè rekonstriksyon an? Non. UCLBP, m pral ba w bagay la egzakteman. Ok. UCLBP o demaraj te resevwa yon asistans de Bank Mondyal, avèk de PNUD. E vrèman nou menm ekip UCLBP a e o non de gouvèneman, nou pap janm sispann remèsye PNUD ki te konprann inisyativ sa a e ki te apiye nou lè nou t ap lanse l. E il s'agit de yon finansman d'environ 500 000 dola ki te pèmèt ke nou monte biwo a. E 500 000 dola de Bank Mondyal la te pèmèt ke nou te kapab fè de konsiltasyon. Paske nou gen anpil etid. Dèyè sa k ap fèt yo la a, moun yo konprann ke se enpwovizasyon. Non, gen anpil etid, gen anpil ti rechèch, gen anpil konsiltasyon ki pran pou ke nou kapab mete tout bagay sa an plas, machin sa an plas. E PNUD apiye nou sou le plan enstitisyonèl, donk, men depi lò, bidjè de fonksyonman UCLBP pri an chaj, ou ka konprann sa, pa gouvènman avèk lè resous lokal. Punto. Resous sa ke ou wè sou sit la, se de resous ke nou itilize pou nou gen de pwojè ke n ap fè, dans le cadre de projets ke n ap mennen, ou dans le cadre de construction cité administrative, ou pwojè Lumane Casimir, ou nenpòt ki lòt pwojè. Majorite pwojè de konstriksyon batiman piblik yo, se de resous provenant de Petrocaribe. Dakò? Nou gen de resous de Agence Française de Développement et de l'Union Européenne nan kad yon finansman d'environ 30 millions d'euros, un peu plus que 30 millions d'euros, ki pral pèmèt nou fè de reyabilitasyon enpòtan de katye kankou Matisan e Bayajo. Se yon pwojè ke nou rele Ekip, e inite a de jesyon de pwojè sa a anndan direksyon lojman dan UCLBP, e pwojè a ap fonksyone, nou kòmanse atake avèk de reyabilitasyon, gen de etid ki fin fèt, nou pral atake avèk elajisman de wout e ki mennen vè katye sa yo ke m sot site w la a. Nou te deja fè etid sa yo te deja fèt deja avèk yon bon apui de Focal ki te alepòk te mèt de louvraj, avèk mèt, avèk TPTC, epi answit UCLBP vin pran chaj kòm enstitisyon k ap mete an èv. Nou genyen USAID tou k ap akonpaye nou e ou wè l sou sit la, dan kad yon finansman e pou miz an plas de pwojè ki pral plito d'application de la politique nationale de logement. Paske gen de bagay nou prekonize lan politik nasyonal de lojman an e USAID ap vin akonpaye nou, de menm ke nou gen de ONG kankou la Croix Rouge, de enstitisyon kankou la Croix Rouge amerikèn ki met avèk nou pou ke nou kapab finanse de pwojè e nou pral eseye atake Kanaan, ki se yon katye e defavorize, ki merite yon rega, ki kontinye devlope san yon prezans de Leta, ke yo konfye. Yon total anarchi. Se sa, ke yo konfye UCLBP, nou kòmanse ap fè yon refleksyon sou sa, e nou pral antre timidman anndan katye a pou ke nou eseye devlope yon patenarya avèk de moun ki rete kanmenm 3 ou 4 an, k ap devlope lan yon zòn pou kont yo, e ki trè ostil, ostil, pa fòseman ostil, men trè sispèk, ki pa ta renmen. Wi, yo ostil, yo sispèk, yo pa konnen, donk il fò n ap abòde dosye sa, vwala, n ap abòde dosye sa avèk e tout sa ke eksperyans ke nou genyen nan kesyon sosyal pou ke n eseye e devlope yon patenarya avèk moun yo, defini de pwojè sosyo avèk yo, epi o fur et à mesure abouti a de plan damenajman, paske ou konnen dès qu'il s'agit d'aménagement urbain, nou pral oblije fè de efò e de sakrifis pou ke nou agrandi wout, nou pral oblije fè de efò e de sakrifis pou ke nou pase avèk tiyo dlo, pase avèk elektrisite, e pral gen de moun ki pral oblije fè de sakrifis. Men yo p ap aksepte sakrifis la si yo pa nan relasyon de patenarya avèk nou. An konfyans. An konfyans, vwala. Epi, bon, vwala, epi lòt finansè yo ki la sou sèten ti pwojè nou genyen, e m ap pwofite site le Chili, ki te fè nou jwenn anviwon 3 milyon dola, 2 pwen kèk milyon dola, pou ke nou kapab tante yon pwojè pilòt de site sèvis, ki se youn nan rekòmandasyon ke nou fè nan politik nasyonal de lojman an. Paske sa k vin pase, se ke yon lojman de 32 mèt kare koute anviwon 12 mil dola. E donk, nou gen yon defisit enpòtan de lojman, 400 mil lojman de defisit, un peu plus de 400 mil lojman de defisit, 40 mil lojman lan. Miltipliye pa 12. Vwala, sa fè bokou dajan. 40 mil lojman lan. Nou p ap janm gen kòb pou nou ka fè kay, pou nou met a dispozisyon moun yo. E donk, politik nasyonal lojman an rekòmande de preferans e de lòt opsyon ki bokou pli entelijant e ki ka parèt pli soutnab sou le long terme, kankou site sèvis, kote nou kapab amenaje de teren, fè wout, mennen elektrisite, mennen dlo, mennen yon sistèm de sanitasyon, epi kite moun yo konstwi pou kont yo. Nou prale kounye an pran yon ti, nou pral pale sou fristrasyon, paske gen anpil moun ki fristre, paske yo twouve ke li te lè l te tan, bon, dapre yo, pou Palè Nasyonal la, li menm te rekonstwi. Kisa UCLBP gen pou wè nan sa? Palè Nasyonal la se yon batiman piblik. Piblik. E donk, li tonbe anba e anndan misyon UCLBP. Sòf ke se yon batiman piblik patikilye. Wi. Se Palè Nasyonal la. E donk, li gen yon enterè patikilye pou responsab Leta o pli wo nivo. E prezidan an vreman pran yon pozisyon pa rapò a sa, piblikman. E an plizyè fwa ke nou te gen opòtinite rankontre li, soulve pwoblèm nan avèk li, li te trè klè. Pwennvi li, se ke toutotan ke gen moun k ap viv anba tant, e m sot di w, sou 1 milyon 500 mil moun nan rete 79 mil, e ou di m ke w ap gen yon emisyon demen, e w ap kapab devlope sa avèk responsab divizyon sa a, Men, toutotan ke genyen 79 000 moun sa yo, toutotan ke genyen yon moun, pa gen kòb ki pral depanse nan Palè Nasyonal la. Ça, c'est la position du président Martelly. Sa se la position du président Martelly, yon pozisyon de prensip, e ke m pataje, ke m konprann, paske ki sa k pase? Se ke yon palè trè senbolik. An menm tan, yon palè vle di sa sa vle di. Tout Ayisyen ta renmen gen yon palè ke yo fyè de li. Donk, se trè sètènman yon pwojè kote ou pral depanse yon kòb enpòtan. E donk, gon chwa lè w se yon responsab de Leta sou bidjè ke w ap met a dispozisyon yon batiman ki, byen si, gon yon karaktè administratif, men ki gon yon karaktè senbolik e kote w bezwen montre kisa w kapab fè kòm bèl batiman. E donk, mwen kwè ke se yon pozisyon ki akseptab, ki lwab menm, ke nou pran opsyon sa a, an sachan ke, bon, kou yo pare, n ap trè sètènman. Men l ap, daprè ou, l ap rekonstwi avèk fon pa nou oubyen de fon etranje? Écoute, l'argent est fongible, hein. Donk, ke sa swa fon pa nou, li ta trè enteresan ke li rekonstwi avèk teknisyen pa nou. Teknisyen pa nou. Li ta trè enteresan ke achitèk ayisyen yo kapab patisipe dan, se achitèk ayisyen ki te fè l deja. E nou davi aske yo ta fè yon bèl konkou e pou nou ta gen yon pwojè konsa. Men nou panse ke Ayiti bezwen asistans tou e de peyi ami ki deja manifeste enterè yo. Bon, kounye a, si popilasyon an li menm deside dan yon elan patriyotik ke palè li, se li ki pou konstwi li, ke li deside mete finansman pou sa, enben, monchè, m panse se t ap yon bèl desizyon tou. Men l ap manje, l ap mande anpil lajan. Donk, nou poko ka di a kilè n ap poze premye pyon an pou palè an, toutotan rete yon moun nan yon kan. Se sa, li pa lan manda nou pou kounye a, prezidan an retire l lan manda nou. Pa okipe sa, l ap vin sou dosye a lè li menm li jije nesesè. Vwala. Nou espere ke manda l la p ap gentan fini. Sa ka byen rive ke manda a gentan fini, se moun ki vin apre a, vwala. Se de desizyon, e se lè ou eli ke ou kapab pran desizyon sa yo, e yo revni aux plus hautes autorités de l'État, nou koube nan sa, wè, se son bagay, se de bagay ki rive. Men bon, nou panse ke, une fwa ke administrasyon piblik la, d'une manière générale, menm si tout site administratif la poko konstwi, men une fwa ke administrasyon piblik la, d'une manière générale, dans les ministères les plus importants, régaliens, on va dire, y ap mache, yo gen batiman pa yo, ebyen lè sa a, petèt ke nou ka lanse yon konkou, de manière à ce que nou gen yon pwodui kote nou fyè. Li pral pran yon tan tou pou nou konsevwa li. Bien sûr, parfaitement. E li pral pran yon tan pou nou konsevwa li, epi answit, epi au fur et à mesure, fè yon pwojè pa etap, kote apre kèlke tan, nou kapab gen yon palè kote tout Ayisyen gen yon sètèn fyète. Se yon senbòl. Donk, zanmi telespektatè, nou sot wè avèk Harry Adam, ki se direktè egzekitif UCLBP, kouman travay la ap mache 5 an apre seyism 12 janvye 2010 lan, kouman pwosesis rekonstriksyon batiman piblik nou yo, li menm l ap avanse. Donk, anpil fon nesesè. Donk, nou wè ke pi gwo pwojè a, li chita autour de la cité administrative de centre-ville de Port-au-Prince. Gen men ki mete, pa gen anpil batiman ki fini, sou yon karantèn ki te tonbe, batiman piblik yo. Gen apèn 3 ki fini, fini, fini deja. Donk, nou espere, nou swete ekip sa bon kouraj pou l kontinye travay. E nou swete tou ke fon nesesè yo, yo rive rekòlte yo pou yo kontinye avèk konstriksyon sa yo. Mèsi anpil pou fidelite w ak atansyon w. N ap pousuiv ak emisyon sa yo. Rete branche chèn 56. Mèsi, Harry Adam. Mèsi.